ann Ayiti. Tande byen wi, bagay yo vrèman kawotik. Medam, mesye, nou konnen byen depi plizyè ane, se nèg ak zam k ap teworize popilasyon an, sitou nan zòn metwopolitèn nan, kapital peyi Dayiti, Pòtoprens. Ebyen, nan moman sa la, nèg pran bal, nèg bay bal, nèg anba kòd. Hey, manman! Gad yon bòn nouvèl non. Rale yon chèz. Nou pral vide enfòmasyon sou ou. Medam, mesye, n ap di w byenvini sou platfòm pa w la, byenvini sou platfòm aktyalite a, platfòm peye pote a, Boulèt Kano TV. Alò ou menm ki poko abòne, n ap envite w gade anba a. W ap wè yon ti bouton an wouj ki make s'abonner, peze sou li. Abòne a chanèl la. E dèke w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an. Retire l sou opsyon pèsonalize a, mete l sou tout, yon fason pou w kapab rete konekte ak nou a chak fwa nou poste yon nouvèl enfòmasyon. Renmen videyo a, pataje l nan plizyè gwoup WhatsApp ak Facebook. Nan sa ki trete enfòmasyon, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi, tout moun ke w konnen depi ke w panse l ap benefisye. Medam, mesye, jan ke n toujou fè l nan chak videyo nou poste, depi w se Ayisyen kèlkeswa kote w ap viv nan mond sa, ou ta renmen peyi Dayiti chanje, ou ta renmen peyi Dayiti soti nan sa l ye la a, ebyen, ou gen pou devwa pou ale nan seksyon kòmantè a, tape Viv Ayiti, liberasyon pou Ayiti. Ou menm zanmi m ki renmen pnh la, ou kwè ke l ka bay yon bon rezilta nan moman sa la kote akonpanye sòlda Kenya yo, ou ta vle pou yo batay kont ensekirite a, ou gen yon sèl enterè, se ale nan seksyon kòmantè a, tape viv pnh. Madam, mesye, nan moman sa la menm ki deside pou trake tout gang ann Ayiti. Medam, mesye, n ap fè yon kout pye nan nip peyi a pou nou voye yon gwo kout chapo bay komisè Jean Ernest Muscadin k ap fè yon gwo bout tonton travay o nivo de depatman Nip lan. Ebyen, si tout bon vre ou renmen komisè Jean Ernest Muscadin ki pa janm bay chans a kèlkeswa bandi k ap kite lwès peyi a pou travèse nan gran sid la, ebyen, depi yo rive nan Nip, se yon sèl kote pou yo ale, se al jwenn bawon. Ou renmen jan de travay sa komisè ap fè a, ou renmen travay sa, ebyen, pa ezite, ale nan seksyon kòmantè a, tape Viv komisè Jean Ernest Muscadin pou si bon travay sa ke l ap fè o nivo de Miragwàn, madam, mesye. Ebyen, nou gen odyo la konsènan tout aktyalite peyi Dayiti. Li enpòtan anpil pou tande. Pa rate menm yon segond. Nou se Boulèt Kano TV, men nouvèl la an detay. La se nèg bwa kriyè, bwa kiyèt pa pè frapè a. Chèf gang sal sa ki rele Lanmò 100 jou. Èske nou wè sa a la? Kwadèboukè se yon zòn ki abandone sa fè yon bon ti tan. M te pataje yon imaj konsa sou ekran, m te sou Facebook, m te mande èske nou wè ki kote. La, nèg yo. Vous écoutez Archel Nelson. Pa neglije abòne, pataje enfòmasyon an. L ap bon pou fanmi w, l ap bon pou tout moun lakay ki se Ayiti. Kèlkeswa kote w ap tande enfòmasyon an nan mond la, ou kapab kite kòmantè pa w ak kesyon de bandi sa yo k ap fè ravaj an Ayiti. Kenya vin mete lapè, ou menm ki vle panse panse pa w, kite l nan kòmantè a. Kalkile kantite dega nèg sa yo poze. E mwen bezwen la des économistes ki pou travay sou dosye sa. Gen de bagay m bezwen la. Kote ekonomis yo? Bon, kounye a Fritz Jean e chèf li ye kounye a, li pa gen tan. Kote Etzer Emile? M pa tande l sa fè kèk tan li la. Etzer Emile, gen Enomy Germain, kote li? Pwofesè Lalime, e vye nèg mwen, m pa janm tande l non, apa kote w pase Thomas Lalime? M bezwen n fè yon ti egzèsis la pou peyi a. Mwen m pa ekonomis, se lòt pou travay epi voye l ban mwen. Èske n pran yon ti tan pou n reflechi sou kantite dega nèg sa yo fè nan peyi an e lè konsekans ekonomik? Kòmsi kisa peyi a pèdi an tèm dantre lajan, kisa peyi a pèdi? E dezyèm bagay m bezwen ke nou fè pou mwen, pou peyi a, pa pou mwen non, voye l bay TT, ou konnen TT e gòj pèp la li ye, e gòj peyi an, ou konprann? M ap pale l a pèp la, men voye l ban mwen pou m pale l pou peyi a. M bezwen n fè yon ti travay sou dola 50 la. Pwofesè Etzer Emile, Thomas Lalime, kiyès lòt site la? Enoni, Enomi Germain. Kiyès ki ekonomis ankò? Raple m non yo non. Gen plizyè lòt ekonomis nan peyi a. Menm Patrick Alexis ka bay yon ti kou, yon ti bagay, li konn pale chif ka pafwa. Men yon ti ekonomis, bon, li konn bay yon ti chif, li ka ede. M bezwen nou travay sa pou mwen. Fò yon ti kalkil, fè yon ti tan. Nou gen plis done syantifik, nou ka plis bay yo. Ou konprann? M pa vle fè flay. M bezwen yon travay pou peyi a sou dola 50 nou an. Ki lè pwogram nan te lanse? Konbyen lajan ki rantre ladan l? De lè l te lanse pou rive jodi a 2024, konbyen kòb peyi a rantre ladan l? Nou bezwen konn sa, enpòtan. Ok, ekonomis yo, si n pa fè l, m ap di nou nan konplis, nou konplis, nou nan konplisite. Si n pa fè l, nou konplis, n konplis, tande byen. Ekonomis yo, men ti devwa TT bezwen pou n fè pou peyi a. Roro Farel, mèsi. Kesner Farel. Es mucho más que una conversación común y corriente. Puede ser en voz alta. Farel, ede pèp la, voye l fè li voye l bay TT, ou konnen, nan lè sa, ou konnen ap gen anpil anpil moun k ap tande nou. Donk, nou bezwen yon ti detay sou dola 50 la. Ki lè l te lanse? De ane l kòmanse a, Etzer Emile te kòmanse travay sou li wi men sanble l tchoula kò l, li pè, m pa konn sa k pase. Ou pa bezwen pale non, jis fè l voye l bay TT. Èske w sonje Etzer t ap travay sou l yon fwa, m te fè yon emisyon avè l sou bagay sa. De lè li kòmanse a pou rive 2024, konbyen kòb ki rantre? Kounye a nou pral kalkile apati de kòb ki rantre yo, kisa ki reyalize? Claude Beauboeuf, tande wi, paske se anpil kòb. E lè n fin fè pati. Non Wilky pa ekonomis monchè, Wilky ka jwenn detay men gen detay Wilky pap jwenn. Wilky, Wilky se agwonòm li ye wi. E menm si w wè l ap ba w bagay sou listwa men se agwonòm Wilky ye. Ou konprann? Lè n fin fè pati dola 50 lan, m ta renmen nou fè menm kalkil sa tou pou santim nan. Hein? Sou santim, sou apèl telefonik la. Paske soti 2011 pou rive 2024, 13 lane, se anpil lajan k kolekte wi papa. Oh, kounye a, lè n fin fè pou dola 50 lan, nou pral fè pou apèl telefonik la, santim nan. E si nou pa gen eleman ase, nou ka baze sou deklarasyon Michel Martelly a. Misye te di ke chak jou yo kolekte 100 mil dola ameriken. E misye te di gon konpayi ki la pou fè odit. Peyi a bezwen konn konpayi sa a. Li trè enpòtan wi. Peyi a bezwen konnen konpayi sa a. Kounye a n bezwen tout detay sa yo pou n ka ede pèp la konprann kisa bagay lan ye. Eddy Labossière. Tout ekonomis yo nèt. Ekonomis Eddy Labossière. Yo tout. Nou bezwen ti kout men sa pou peyi a pou n ka ede pèp la konprann li byen. Paske pou kantite dega k fèt, e lè n fin fè sa, jan m te di avan, pou nou kalkile, pandan Ariel nan kanpe lwen an pou rive la a, ki kantite dega nèg yo koze nan peyi an la a. Se yon peyi k ajenou. Lè w rantre nan yon antrepriz, bon, lè w pran yon konntenè pa egzanp, ou boule l konsa, gade tout kawoutchou sa yo. Yon grenn kawoutchou ap vann 800, 900 dola ameriken. Sa di lè w boule kawoutchou sa yo, ou boule yon seri de machin, ou boule kay, etsetera, ou fè yon pakèt deblozay. Se pa de twa antreprenè ki abandone Ayiti la k al kache lòt kote. Bagay yo anpil wi papa. Hein, bagay yo anpil wi. Se pa de twa antreprenè ki kite Ayiti, ki oblije al pran refij aletranje, paske nèg ak zam yo mete yo toutouni, yo pa ka kontinye fonksyone nan peyi a. Se pa de twa jenn gason, jenn fanm ki nan chomaj, ki pa ka fonksyone, paske antrepriz yo fèmen, antrepriz yo pa ka fonksyone. Lè w wè bank ap fèmen pòt li nan yon peyi, lopital, gade sa nèg yo ap fè lopital jeneral. Sa w ba yo, yo bay kè sote. Men gwo kè sote papa. E m wè gen moun ki sanble pa wè si bagay yo bay gwo kè sote e m ap di tèt mwen, kisa n ap fè? Donk, Kwadèboukè se yon zòn nèg yo, yo fin avè l nèt. Pa gen anyen ki fonksyone Kwadèboukè. Nèg yo pran kontwòl tout enstitisyon piblik Kwadèboukè. Lapolis efase Kwadèboukè. Gang yo vin miltipliye Kwadèboukè. Nèg yo rantre nan prizon, yo libere tout prizonye kriminèl kondane nan Kwadèboukè. Yo libere prizonye sa yo, yo vin ranfòse baz yo. Nèg yo kontinye ap mete chèf gang. Zòn nan konplètman tounen yon dezè. Sitwayen pezib pa ka travèse Kwadèboukè. Pa gen ankenn machin ki ka travèse san yo pa ba yon gwo sòm lajan. E sesi, pa sèlman sou Kwadèboukè, se prèske tout zòn yo. Pou travèse, enben, se yon peripesi chofè yo ap monte. Pa egzanp, pandan m ap pale avè n la, m ap ba nou yon enfòmasyon. Èske nou konnen se pa de twa, se pa ti peripesi yon chofè kamyon k ap sòti Pòtoprens. pou w ale nan gran sid peyi an ap travèse? Èske w te konnen, m te di n sa deja, mwa pase yo te bezwen anviwon 13 a 14 mil dola pou yon vwayaj konplè? Èske w te konnen kounye a, yon chofè bezwen anviwon 18 mil dola ayisyen pou l bay chèf gang? Ou konn sa k pase? Lajan sa a pou l bay chèf la, e yo voye chèche machin nan depi bò simetyè Pòtay lan pou mennen l jiska Gresye. Le pli souvan, chèf gang ki vin chèche l la, swa l sou yon moto oubyen l sou machin k ap eskòte chofè a pou bandi yo pa detounen machin nan. Paske yo gentan wè la gon chèf ki akonpanye yo. Non, li toujou ap tande emisyon wi, Delou. Tande wi! Se pou m di w peyi sa a konplike men moun yo pa konprann reyalite sa a. Bon m repran sa m di n la pou n tande byen. Èske w te konnen, e sa a m di w pou Gran Sid, se menm reyalite a pou tout kote, pou al nan Gran Nò, nèg yo kounye a yo takse machin yo, tout pri yo monte pou peye dwa de pasaj. Tande, èske w te konnen kounye, pandan m ap pale avè w la, on chofè kamyon bezwen anviwon 18 mil dola ayisyen pou l bay chèf gang pou l ka travèse. Paske lajan sa l bay la li pataje avèk plizyè pòs peyaj, paske pou sòti Pòtoprens pou rive Gresye gen anviwon 8 pòs peyaj pou travèse. E kounye a kisa yo fè? Lè kamyon an fin chaje, yo voye yon tèt de pon vin chèche kamyon an pou sòti depi Pòtay Leyogàn avè l pou rive Gresye. E lòske se nèg sa ki vin chèche l, Lè kamyon ap pase, yo pap detounen l paske yo wè l gon antèn avè l, antèn sa vle di, sa vle di misye li jere bagay yo deja. Bagay yo tris wi papa. Le pli souvan lè nèg yo fè aksyon sa yo, ou konn wè ke chèf gang nan ki gen anviwon 5 a nenpòt 8 machin pou l pase yon sèl kou. Avan nèg yo te fòme Viv Ansanm, se chofè a te genyen pou l te peye chak baz yo. Ah gang yo apa. Tande byen wi peyi a. Tande, a lè potko gen viv ansanm, kisa k te fèt se chofè yo jan m di an, chak kote l pase nan pòs la pou l peye. Enben koute, lefèke kounye a vin gen viv ansanm, se chèf gang k ap eskòte machin nan, se li menm kounye a ki genyen pou l peye chak baz li pase yo. E tande byen, si ta gen malè chèf gang k ap pase machin yo a, kòmsi bandi atè yo ta gentan detounen kamyon an pandan l nan liy nan, se negosye kounye a pou chèf gang la negosye pou l ka repran machin nan nan men bandi yo. Pou l di non, machin sa a, ou konprann, li gentan tcheke, li nan lis la deja. Ou mèt kite l ale, donk li gentan peye, li tcheke. Èske Garry Conille konn sa m ap pale a? Èske Rameau Normil konn sa m ap pale la a? Èske zanmi t fèk vin nan pakè Pòtoprens la la a, Bourgoin? M pa fin sonje non li, Mèt Constant. Èske l konn sa m ap pale la a? Ayiti fè pitye.